Kèt mesye! Mak genlè pa la non. Bon Mak di m depi m parèt a lè sa, m ap jwenn li la. Kèt, pou la tout pòt ki fèmen la. Kèt. Oh oh! E kote la ti pitit? Wi m la wi pè. Kote frè w? Li pa la non, ou te bezwen l? Kèt kote m te vin la paske m te gon randevou la pou ta tcheke yon bagay pou mwen la. Bagay epi m vin la. Sa vle di nan anndan w te ye la nan chalè sa? Non wi anndan m te ye wi. Sa w sot manje la w ap manje ti po bouch ou ap manje ti po bouch ou tanzantan. Ou sot manje yon ti bagay yon ti manje ki gou anndan la? Tankou m ta manje konsa ye. Hein? Lè di m? Epi ou pa pou tann dan, ann antre anndan kòmsi pou al tann li. Ke ta, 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 Oh, sa w gen la? Oh, pa fè m bagay konsa, oh! E fout timoun ou ye, ti minè! Ou ta mande ak timoun e mwen ou t ap pran, gad yon bak. Ki gen bak? Ou te mèt te gen bak, ou te mèt te gen reto, se timoun ou ye, ti minè ou ye. Pa fè ti kapris. E timoun pa fout mwen, pa fè m konsa. Oh, sa w gen? Epi kwa, m ap fè nou kite ti pèfid. M ap jwenn fwa la, m ap fout di, m ap di kisa w fè, tande m vin la, ou vini ou mete men sou mwen, tande. Sa frè m nan pèdi la? Gade ti pa mwen tande timoun ou ye. Ki, oh. Bon, kòman nou ye konsa? Kòman nou cho konsa? Èske se pwodui chimi nou manje ki fè nou cho konsa menm? Kisa k cho a? Gade, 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 gade ti pitit. Oh manmi, e ou m t ap chèche la, e sa w chita ap fè la? M fon ti repoze la wi. E yon ti fi ki di m konsa ke li pral montre m kote Keisha ye a. Li gen randevou avè m, m pa janm wè l. Kounye a m soti bò lari a la pou m wè si m a wè li pase la pou m ta fè l mennen m. Youn nan ti pèvès li yo wi. Kijan l rele? Ah, ki rele ti pèvès la ankò? Li pa twò cho menm jan a lòt yo non. Men l konn vin pale avè l lakay la wi. E, Sarafina. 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 Ou konnen? Ou konnen? Poukisa w vin fè tout bri sa la? E manyen m tou pa manyen m wi. Kòman pa man? Kounya la w jwenn yon ti diri sanp pay konsa, kounya la w ap fè sa? Eh, wè! Ala fout nan mèd a ti diri pa, ou te mèt te plen pay, ou te plen tout sa gen m pa fout bezwen w. Se timoun ou ye, ti minò w ye. Ban m pa renmen tande lè n ap di m konsa o timoun mwen ye a non. Kiyès sa? Mwen menm e 85 an m gen wi. Ou se mèt ou te gen 100. Ou te ka papa m, ou te ka papa m, ou te ka pitit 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 mwen wi. Oh oh gras a Dye m pa pitit pitit. Pa fout mwen, pa fout lanmwey, w ap met men sou mwen demwazèl. Ou konnen yo, a vle di e zanmi w yo ye. Zanmi m, bon yo konn vin mande pou Keisha lakay se ke m konnen yo. Kounya li di m konsa li te wè Keisha, li di m konsa Keisha tèlman ap pase mizè. M tande nèg la ap ba Keisha gwo presyon, Keisha ap pase mizè. Kounya li di m konsa li wè Keisha menm manje, Keisha pa manje. Kounya la, li di l ap mennen m kote Keisha ye a. Li kase randevou avè m. Li pa janm vini? Li pa janm vini. Kounya la m oblije soti deyò a la, m vin fè yon chita la pou m wè si ti pèvès la pase la. Ebyen Anpami te sot lakay la la maten. Kiyès? Li t ap mande m pou ou Anpami. Sa Anpami vin fè lakay la? Li t ap mande m pou ou. Oh oh. L ap pale anpil vye bagay, l renmen w. Li renmen m? Pou n mete l nan kay la pou l fè sekirite. Anpil bagay li t ap pale. Bon, m pa menm ka wè Anpami. Bon, sa k mete m nan vi Anpami? Kounye a papa nou fin mouri. Li kote w jwenn tout bagay sa yo pitit mwen? Bagay papa nou fin mouri, li lage nou nan men kounye a se Anpami pou m ta vin pran met nan lakou a la. Talè lè Anpami wè m twòp pou li, l a chèche youn nan nou. Men Keisha deja pati kite kay la. Men sa w konnen m pral fè la, m pral kòm zanmi e Sarafina m pa konn Keisha. Kisa? Ou pral zanmi timoun sa yo? Tou. Ou pa ka konsa chache timoun ki nan pòy ou, timoun ki nan laj ou. Ki timoun ki nan laj mwen? Timoun ki nan laj mwen gen kòb? E moun ak kòb wi m ap tann nan moman sa a, e moun a lajan m bezwen. Ok, a vle di moun ki apòti. Oh yeah. Moun ki a lajan. Yeah, money. Ah, e wi, ki gen money. Wi. Enben nan giyèt mari nou m pa gen lajan. Anben fout ale. Timoun pou fi Fouye kant. Alò nan mèt. M ap fout pote fò laplent pou ou. Ti pèfid. Manman awonna. Nan laj yon nou bon timoun konsa k ap epi l ap fè sa. Vye lepè mawozo. Ah, timoun sa yo pa ka gate m manman, paske m konn kote m vle rive, m konn tèt mwen tou sa, yo pa ka gate m. Ou di yo pa ka gate w? Ou di m ou pral zanmi timoun sa yo. Kounye a la, kijan w pral fè pou w al zanmi l, kounye a w pral nan sòti, y ap vin chèche w lakay la, menm jan ansanm avèk Keisha. Kòman sòti a? Kijan w pral fè zanmi? Kòman, ki fason w pral anplwaye pou zanmi ansanm avèk li? Paske mwen menm, M pa vle pou w vin tonbe nan pwoblèm menm jan ak Keisha. Non, tankou zanmi an. E pa de sa yo tankou sòti avè l, bay, vin chèche m lakay, e pa de sa yo. Tankou m ap fè yon fason pou m pale avè l. Pou m pale avè l, m ap saj ansanm avè l. Lè l vin mande pou Keisha lakay la, m p ap ba l malere. M fè yon fason pou m zanmi ansanm avè l, men e pa pou sòti bagay sa yo. Mwen m pa vle nan zanmi pou zanmi sa vin mennen w, fè w vin ap fè tèt ou, vin mennen w, vin mete w nan pwoblèm menm jan ansanm avèk Keisha, paske timoun sa yo, yo twòp pou latè. Kounya m wè tifi sa ki rele Sarafina, kòmsi yon vye manbo li ye, l ap mare tèt li avèk mouchwa ble, l ap bagay. Ah, m wè je l sanble je moun ki nan fimen, po bouch li nwè tankou moun ki pran, ki tounen l vin laj tankou moun ki pran tabak. Ah, timoun yo vin pèdi. Sa k pou di w li pa nan manbo? Wi, jan m wè l la, m di l sa, m di o, kounya w ap jere afè manbo w. Depi yo nan madan nèg, e manbo yo ye. Bagay yo anpil piti. Kounya la, di m non sa Anpami te vin fè lakay la. Nan ki sèk m ye a Anpami sa a? Anpami vin lakay la ap di yon pakèt pawòl. Oh, poukisa, oh, poukisa li pa bòpè m. Oh, Bon, ki dwa Anpami pou l vin pale jan de bagay sa yo ansanm avè w? M oblije di l sa. Ou pa di Anpami e timoun ou ye? Kounya la menm li di l sa, oh, li ta renmen bòpè m. Kounya m di l konsa, papa m fenk mouri. E pa nan bagay sa yo manman m pral ye, bagay sa yo. Li di, oh, nou mèt pran m, nou mèt pran m menm pou sekirite. Mwen Anpami vin gon soumoun nan kò l. M pa konn kisa Anpami santi. Oh, kilè sa l di m konsa, oh, gade bèl ti kanape m genyen. Ou tande? Oh, li vin lakay la. Oh, m tande l ap pale, di lakay li plen pinèz. Kòman li di lakay li plen pinèz? Ebyen mwen menm ki mete pinèz yo lakay li a, vle di l bezwen yon kote pou l vin vide pinèz. Se pa sa l di non, manmi. Ebyen yon kote l bezwen pou l vin vide pinèz, nan ki sèk m ye ansanm avèk Anpami? Anpami gon sèl vye chemiz sou li, pa janm retire yon ti pantalon, m pa konn si e nan magazen l al achte l, m pa konn kote l al achte l, si se kote yo vann lwil. Yo te konn siye galon lwil avèk vye bagay pijama sa k sou Anpami an. Mwen kote m ka nan, m tou gen pwoblèm mwen nan tèt mwen. E nan Anpami pou m ta ye ak Anpami an. Kote a mesye la gentan gate sou mwen men. Men sa k ta fè kite l sou mwen. Sa ki fè pou mwen ou poko la? Sa m sot pran ba li pa ase pou ou? Se lè Anpami vin lakay la m ap pouse do l, m ap fè l konnen timoun ou ye. Epi tou ann ale, tande, ann ale. M ap antre paske m pa wè Sarafina. Nou oblije antre. Ebyen, ann ale. Kòm ou di konsa ke ou pral pale avè li pou w konnen, m pa konnen si yo p ap gate w tou. Kòman w pral gate m nan? E zanmi m pral zanmi avè yo. Kòm se yon bagay senp, bon, fòk chita konsa. Fin, m pa gon pil tan la non, se pa sa. Ok, bon, men, dayè tou ke m pa ka nan kont ansanm avè w, se sèl mwen ke m gen kòm mennaj mwen. A, jis m te gentan santi ke se demwazèl la ki t ap fè tèt ou. Kòman li menm ki t ap fè tèt mwen an? Timoun piti m ye, brother. Ou pa t wè kijan ki t ap pale ansanm avè m? Ann asire, gade kijan ki l ap fè m wout devan. Gade kijan ki li t ap trete m sa. Bon, se pou mwen, l te dwe pou bo plis toujou. Bon, antouka, kòm m te gen plizyè jou ke m pa t janm ba w kòb, men jodi a ke m te chwazi vle ba w kòb, men m pa konn si w ap meprize m nan menm, paske m toujou renmen w jiskaprezan. Sa vle di pa la, ou vin achte m a lajan? Non, m pa vin achte w, bon, se pou mwen deja, pou ki rezon ke m oblije al achte w la ankò? Mwen fè lè m rantre. Bon, kounya w pa lè ki te fè lè pou rantre men. Mwen fè lè m rantre, byen lè m. Ou pa tann yon ti chòdi men. Men de a de lè, de bagay ti minè, mwen bagay ti minè sa nou fè. Nou men bagay sa nou fè. Wè sa patnè a te fè nou? M pare pou li jodi a. Ah non, mwen li. Ah, ou konnen bagay kwa sa avè l la. Sa fè l vole tou. Nou pè konnen. Nou vole, wi. Chòdi m ba l ou. Ah, pale avè w, plato la. Pale avè w, w ap bay, fè babi zizi. Ou pa di moun bonswa? Sa m gen m ta di nou bonswa konsa? Nou pale yon jan pou m di nou bonswa la? Bonswa demwazèl. M pa bezwen l. Bonswa demwazèl. M pa vle l. Epi poukisa nou rele m la? Ban m di w. Bezwen. Paske w bezwen. Gen kèk demwazèl m konn wè la m tande ti minè, sa yo pa ti minè non. Yo konn al fè yon bagay tchikoup tchikap tchikap, kòmsi w pa ladan yo. Mande m pa ladan. Oh, nou dwòl. Nou bezwen de toi. M pa, oh, ou pa byen avè w, ou pa konn kote yo rete? Pale pale avè m. Epi kòman? Oh, Otolo. W ap pale de lajan, mwen menm nan m pa wè lajan non. Oh, bon, m konn Abedi ba w manti deja? Ann ale, men. Non, pandan ou konnen m pa ka nan foot avè w. Enben, bon, men di w cheri, ou konnen ke nan semèn sa nou gen yon pisin m ap òganize ansanm ak zanmi m yo la. Oh, pa gen pwoblèm, m ap la. Enben, cheri sa, ou padone m? M gentan padone w lontan sa. Ah, enben, ke cheri, enben, enben, ann leve. Enben, kòm m pral tcheke mesye yo, m te ka planifye sa ansanm avè w. Pa bliye tcheke medam yo tou non. M ap tou pase tcheke medam yo. Ou konnen m ap rankontre w nan baz. Enben. Enben, m ale. Konsa menm. Oh, menm yon ti kado pa ta bon mwen menm. Enben, ok, n a kwaze cheri. Dakò. Ti, kote w ta pral la? M wè l prese. Se pa nan wout moun te wè n ta prale? Shawty, èske w konn medam ki konn ap fè krèy yo? M pa konnen yo. Epi tou pa byen avè yo, ou pa ka al mande yo tou ki jan. Paske m pa konnen yo. Sa ka avoka youn ladann menm. M pa konnen. Mesye, sa k pase mesye? Kòmsi, kòman w fè rale demwazèl la konsa menm? Ey, gade. Nou retounen ankò mesye, sa k pase? Mwen kiyès, motherfucker a? Demwazèl rete la. Sa k pase menm? Misye pa ka fè nou vole la non. Ey, yo, kisa w ye jodi a? Ey, kisa w ye nan zòn nan? Se sa m ye nan zòn nan? Ou fè pati dcpj oubyen? E, ban m di w byen. M la pou m enpeche nou fè sa w n ap fè la. Mesye, ban m di w bagay, granmoun son, m te pale w deja, e ou menm? Kisa m te di w dènyèman? M te di w se lekòl pou ou. Frè, w ap met tifi a menm kote a oubyen w p ap mete l? Si m ap met tifi a menm kote a oubyen m p ap mete l. Non, m twouve w soumoun anpil paske. Mesye, deplase la. Mesye, m pale nou. Misye pran zòn nan nèt. M pale nou. Wè, la ou rale yon ti bagay la, ou wè nou vole la, ou wè ou panse e bon vole a? Tale, tale, tale. Sa vle di, nou pran le plezi. Yo, silans m ap pale men. Wè se sa w pou mete li kote l te ye a. Ou kontinye fè sa l fè ou jwe pye w. Oubyen nou fè w ale konsa. Sou yon pye. Tale. Non, m tèlman sezi m oblije fè silans. Non, yo se chèf ou ye, pa menm pye w non. Frè m. E pa. Ok, nou ale pa lan. Mwen, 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 Ey, ey, sitwayen, wè, sa k te rive dènyèman lan, ou wè se boutèy la m te kraze? Li di, dènyèman e boutèy ou te kraze. Men se fasil. Mesye deplase. Wè, m ap kontwole rive sou kou a. Rive sou kou a. Wè, de pou wè. Misye t ap fè sa w ap fè a deja. 1, 2, 3.